But mine I'll find someone like you. I wish nothing. Manzè Joseph, kouman nou ye, kouman nou ye? Salut, salut, bonsoir, Mireille Chérie Nelson, hello my love. Hello, hello, hello. Pataje live la, rale moun yo, rale moun yo, rale moun yo. Jojo Lafleur. Rale moun yo, rale moun yo, rale moun yo, pan, pan, pan. Rale moun yo, rale moun yo, pan, pan, pan. Rale moun yo, rale. Lisa Marotière. Kisa chéri a? Yeah. Kisa te sa nou te ankò? Prada. Kòman nou ye? Bonswa, bonswa, bonswa. Se Blondedy Ferdinand, comme vous pouvez remarquer. Hello, babies. Lisa Marotière, jan bèl tifi avèk yon bèl bouda, yon fòm koka. Mande m kote w pral avè l. Jou w ap chache fòm ou pa wè l, li nan men m, tande. Ki Cassandra sa? M pa ka wè Cassandra. M te bay manmi bagay yo pou ki bagay? M pa ka wè ki moun sa. Moun nan m sot sou Instagram, li di l te bay bagay mwen. M vin la, li di l te bay bagay. M pa konn, m pa wè kiyès. Ki Cassandra? Cassandra kouzin mwen? Ok Jojo m ap tann ou. Rale moun yo, rale moun yo, rale moun yo. Mwen gon anons pou m fè. Rale moun yo. Pa bliye 29 avril, studio an ap ouvri. N ap fè yon bèl sware tou de blan. Kote ke n ap gen Darline Desca, n ap gen Vanessa Désiré, n ap gen Alexa, n ap gen Blondedy Ferdinand, n ap gen atis envite ki ap D-Perfect, n ap gen host sware an, host sware an ki ap Tonton Bicha. Ok, se Tonton Bicha ki ap host pou nou. Nou ka gen plis moun toujou, men pou le moman, se sa ke nou genyen. N ap sòti yon lòt flyer sou peu. N ap sòti yon lòt flyer sou peu. Marie Michelle Woodley, my love, pou nou fè w konnen. Medam yo gratis, ti cheri. Se yon sware pou fanm, pou onore fanm, pou ankadre, bay lanmou avèk fanm. Se sa k fè prèske tout moun yo, atis ki ap pèfòme yo, w ap wè ke se fanm ke yo ye. Ok? So, n ap tann tout moun. N ap tann tout medam yo 29 fevriye. Studio an se sou wout Frères, 38 Frères, Impasse Dorcé. Se sa? Ok, 38 wout Frères, Impasse Dorcé. Ok, se yon gwo building woz ki atè sou lari an. Se nan lakou an ke n ap fè li. Medam yo vini byen abiye, vini to impress. Abiye nou, fè nou byen bèl pou nou vin enjoy nou pou grande ouverture studio an, pou nou vin rejwi moman sa avèk mwen, paske m sot nan moman ki te vrèman, vrèman difisil avèk studio an. Kote ke premye studio a m pèdi l, apre anpil efò, anpil depans, anpil sakrifis, anpil enèji, anpil moun ki t ap travay nan studio an, ki pèdi djòb yo. So, sa vin fè ke nou vrèman, vrèman enterese pou re-ouverture lan fèt, pou nou kapab kenbe moun sa yo back, pou nou ka ba yo travay yo back. So, 29 avril, n ap tann tout moun, ok? Ketia Domon, mon amour, m ap rele w cheri, pa fache a sè w. Ketia, ou gen 20 konbyen mil dola kòmand nan men m. Pa okipe w cheri, ou konnen w pa ka fache a sè w, Ketia. Pwodwi w yo ap vini e m ap jere koze w. Tout pwodwi w yo prèske fin prepare. M tèlman te gen gwo kòmand semèn sa yo la, m fè yon kòmand 40 mil, m fè yon lòt kòmand 19 mil, m fè yon lòt kòmand 4 mil bò isit, 3 mil bò lòt bò. M te plen gwo kòmand nan men m. Se sa k fè ke kòmand pa w yo vin te gon ti pwoblèm. Ok? So, Widjy Lion, mon amour, hello baby, ok? So, but Ketia, ou konn se moun kay ou ye, se fanmi m ou ye, se san m ou ye, pa okipe w. M konnen m gen prèske 20 konbyen mil dola pwodui nan men m pou Ketia Domon, nan Kanada, N ap voye pwodui w ba ou. Pa okipe w mon amour, ok chérie? Pwodui w prale jwenn ou. So, m ap fè tout moun konnen ke Blonde Light disponib nan Dominican Republic. I'm so excited guys, paske m pa t vle ba moun vann Blonde Light pou mwen Sendomeng. Rezon pou lakèl m te vle se mwen ki pou te vann li, paske mache an vyèj, poko janm gon moun vrèman ki vann Blonde Light lòt bò an, ok? Mache Sendomeng nan sanse vyèj pou mwen. So, mwen te vle se mwen ki pou te vann Blonde Light lòt bò an, ok? M pa t wè pa ki mwayen, paske m pa t gon moun vrèman ki te kapab reprezante m vrèman lòt bò an. Men, m fini pa jwenn moun pa m nan. Nou konnen m vrèman picky quand il s'agit de Blonde Light, m pa ka ba nenpòt moun vann li. Jerry Enfoiré, se yon jèn atis, se yon zanmi, se yon konfrè ki reprezante Blonde Light pou mwen nan lakou Sendomeng. E ou menm ki nan lakou Sendomeng, kèlkeswa kote ou ye, ou kapab rele l, li ka kontre avè w, ou ka kontre avè l, ou ka al pran l nan men l, oubyen li ka pote l ba ou tou. So, medam lakou Sendomeng yo, mizè nou fini pou tout medam Sendomeng ki toujou ap mande, m ap mande chak moun k anba live lan la pataje l pou mwen. Pataje l pou mwen, lage l nan yon gwoup, lage l yon kote, lage l sou paj ou, voye l ba yon zanmi pou moun Sendomeng yo kapab konnen ke Blonde Light antre nan lakou lakay yo. Nou pa gen anpil, ok? Nou gen je yo ki gen yon krèm kò, yon krèm vizaj, yon savon, 3 pwodui ladan l. Nou bay li sèlman pou 110 dola. Ok? Sèlman 110 dola. So, ou kapab rele nimewo sa ki se 849. Wi, Jilion, ekri pou mwen silteplè. W ap mete pou moun Sendomeng ki bezwen Blonde Light, rele. Ok, Widji, w ap tande? Moun Sendomeng ki bezwen Blonde Light, rele. Men nimewo an, Widji. 849 828 49 66. Cheri, m di l byen? So, nimewo a ankò yon fwa, Widji, se 849 828 49 66. Ok? Encore une fois, le numéro c'est le 849 828 49 66. Ok? So, Widji oubyen nenpòt Blondedy Neder ki anba live lan la, ekri pou mwen, pou moun Sendomeng ki ta renmen achte Blonde Light, pa jis mete nimewo a, fò mete pou kisa nimewo an la. Ok? Ede m pataje live lan silvouplè. Karine Bien-Aimé, yes my love, pataje l pou mwen. E pataje l pou mwen. Lisha J Joseph, moun Sendomeng ki bezwen achte Blonde Light. Fò nou mete yon moun Sendomeng ki bezwen Blonde Light. Ok, men ni. Dard Officiel, that's it. Thank you, my love. Dard Officiel, you did it. Thank you. So, medam Sendomeng yo, jan m di nou an, moun ki bezwen Blonde Light rele Jerry Enfoiré nan, ok. Ok. Widji Lion, mèsi bebe. M pa voye anpil, m kwè nou voye yon afè de 66 set. M kwè m voye sèlman 66 set, ok? Nan Sendomeng, so pye kout pran devan. Je a sèlman 110 dola. Li gen yon krèm kò, li gen yon krèm vizaj, li gen yon savon ladan. Ou kapab achte krèm kò a pou kò l, ou kapab achte krèm vizaj lan pou kò l, ou kapab achte savon an pou kò l. Sa depan si w bezwen l pou kò l. Men m ta prefere ke w pran je an, paske l ap vin w mwen chè ke si w ta pran l pa grenn. Ok? So, l ap mye si ke ou pran tout je an, olye ke pou ta pran yon grenn krèm vizaj pou 60 dola, yon grenn krèm kò pou 70 dola, yon grenn savon pou 20 dola. Sa gentan fè w prèske 130 dola, si je ne m'abuse pas. Ok? So, pataje live la pou mwen. Lage l nan tout chat, lage l nan tout Facebook, gwoup, chat room sou WhatsApp, paske gen anpil moun k ap mande Blonde Light, pou yo kapab konnen ke pwodui an disponib nan lakou Sendomeng. Ok? So, se pwodui pa m yo ye, se pa yon moun k ap vann yo, se mwen ki voye yo. Ok? Epi mwen genyen Jerry Enfoiré ki reprezante m. Mwen fèk sot depoze videyo an sou Facebook la. Si w gade nan paj mwen, anba live sa w ap wè videyo an. Jerry ki chita avèk pwodui yo nan men l. Epi mwen fè ti live sa pou nou jis pou m kapab pase mesaj lan pi byen. Ede m pataje ti videyo a, ede m pataje live sa netèz yo. E m ap mande tout netèz wouj mwen yo chanje pwofil yo. 29 avril se yon dat ki enpòtan pou mwen. Lè w pran 3, 3, 3, li fè w 9. Se sa fè m fè l 29. Ok? 3, 3, 3, 9. Ou still jwenn 3 ladan l. Elimine 2 a, 3, 3, 3, 9. Ok? 29 avril la se yon dat ki enpòtan pou mwen. Paske m te pèdi premye studio an. Aprè anpil enèji, anpil depans, anpil fòs, anpil kouraj ki te mete ladan li, anpil moun ke nou t ap ede avèk li, jèn moun ki te gen anplwa avèk nou, ki t ap travay nan studio an, ki te pèdi travay yo. So se pa t sèlman mwen menm ki te pèdi, anpil moun lòt moun te pèdi. So e sa k fè m deside fè sware sa gratis pou fanm. Jis pou m ankadre fanm, pou m mete nou tout nan sèl sak. Pa bliye jou swa sa n ap gen Darline Desca, n ap gen Vanessa Désiré, n ap genyen Alexa, n ap gen Tonton Bicha, se li menm k ap host sware an pou nou. Tonton Bicha pral fè nou ri, host sware an pou nou, pou ban nou plezi. N ap gen D-Perfect kòm atis envite nou. Nou ka genyen lòt atis tou. Ok? Nou ka genyen lòt atis tou. N ap genyen m tou. Men pou le moman se atis sa yo ke nou genyen. Ou pa bezwen kòb si w se yon fi pou antre nan sware a. Si w se yon gason, li sèlman 750 goud. Ok? Se yon sware gratis ke mwen fè. Malgre ke m peye tout atis sa yo pou yo pèfòme, men mwen fè sware a gratis. Jis pou m kapab gen ti kole sere sa ansanm avèk fanm parèy mwen. So m ap tann nou tout vin danse, se yon sware tou de blanch. M ap tann nou vin danse, vin pran plezi nou avèk medam yo, vin bwè. M pa konn si ap gen manje. M pa konn si n ap gen manje. Sa m pa si, m pa konnen si ap gen manje. M pa konnen. Nou ka fè manmi fè yon gwo chodyè griyo. Griyo, bannann peze. Griyo, bannann peze. Yeah. Ann fè sa non. Nou tiye yon kochon, nou tiye yon kabrit. Yon kabrit. Yeah. Se sa wi. Nou fè manmi fè bon griyo, bon taso. Bannann peze. Yeah. Bon! De toute façon, je vais y penser. On ne sait jamais. Men pou le moman, m konnen n ap gon bèl sware. Anndan ap vrèman bèl. Jan m prepare pou dekore anndan pou fèt lan, it's gonna be super génial. N ap renmen l, ok? So youn di lòt 29 avril, on sèl randevou, tout fanm gratis. How much is 750 goud in US? 10 dola? How much? Prèske pa. 750 goud. Konbyen dola li ye? Je ne sais pas non konbyen kòb li ye an US. W ap fè griyo a. Fabi w ap antre? 30 avril. 9 dola 20. 9 dola 20. 9 dola 20 santim. Li pa menm 10 dola menm. 9 dola 20. N ap bat pou nou fè yon ti griyo, yon ti taso, bannann peze, pikliz. That's it. Nou p ap fè grand choz. Epi n ap sèvi ti byè nou, n ap sèvi ti kleren nou, ti bwason melanje. Nadège pral fè anpil ji. Anpil ji, anpil wonm. Fè gwo bagay ji, vide wonm ladan l pou medam yo, epi n ap sèvi yo ak glas. Ou konprann? Ok? So, m ap tann nou tout. Epi medam Sendomeng yo, live sa se pou moun Sendomeng yo. Ok? Live sa se pou moun Sendomeng yo. N ap rele 849 828 49 66 pou moun ki bezwen achte Blonde Light yo. Nou pa gen anpil. Nou gen 68 set sèlman. So, pye kout pran devan. Ok? Merci beaucoup, m ale. N ap pale ankò. Au revoir.